Fi gen chay yo pote. Nou gen chay pou nou pote. M ka di m strong, but an menm tan tou, m konn fèb. Ou pa santi w nan spirit lan, ou ta renmen yon moun ki pou ankouraje w. Se pa ou menm ki toujou ap ankouraje moun. M pa t konnen vyann nan pwason an pa fri. Santi Bondye ansanm avè m, santi m gon zanj ansanm avè m. Nan laj, gen moun ki pa grandi, y ap vin pi gran, pi enbesil, yo vin pi enbesil. Wè gon tou la, kounya m wè sa la. Youn nan dyaman yo pèdi. It's ok si w pa nan relasyon. It's ok si w pa marye. So what? Menm lè se te Eliante, menm lè m pa t bezwen l ankò. Hi guys! Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Se Eliante. Jodi a mwen tounen. Oh! Mwen tounen back avèk yon nouvo video pou nou. Video jodi a, se yon ti vlog, ok? So jodi a la nou prale, n ap soti, ok? Nou prale run errands, nou gen kèlke stop n ap fè. Pou m wè, gen m al clean bag mwen an. Si m kite mwa sa pase, m p ap gen asirans nan bag la ankò. So fò m al bay netwaye, se chak 6 mwa. Si w pa fè l chak 6 mwa, then li p ap kouvri si yon bagay rive l, nou konprann? So fòk ou keep up ansanm avè l chak 6 mwa. So nou pral fè sa avèk, jodi a se fèt zanmi m ki se Rose. Se fèt li jodi a. So happy birthday friend! M swete w enjoy fèt ou. Li nan vakans avèk mari l. So m swete n ap byen enjoy, enjoy, enjoy fèt nou. So m poko gen kado l la. M poko gen kado l la prepare, so nou pral nan mall lan pou sa tou. Pou m jwenn yon kado pou li. M poko konn kisa m pral achte la. Je ne sais pas. But e jodi a ki fèt li, jodi a 23 novanm. But anyway, so nou nan lari, plis ankò m poko manje anyen, so n ap pase. M anvi manje yon ti seafood. So m panse se sa nou pral fè jodi a, n ap pase manje yon ti seafood. Ok? E m anvi manje pate tou wi. M anvi manje seafood, m anvi manje pate. Nou ka toujou achte pate. Si m al Brenton, n ap pase achte pate. Si m pa al Brenton tou, pate p ap fèt. Ok? M panse m ka al wè Gina jodi a, m poko fin si si m prale. Selon delè a, koz nou konnen m pral travay pita, men l gentan fè midi, so fò m gentan vini pou m fè yon ti repoze m avan m al travay. Nou konprann? So, yeah. But n ap still manje seafood la. N ap pase achte manje seafood. Pate a ka toujou rete la nan frijidè a, tanzantan m manje l. M renmen lè m gen plizyè pate nan frijidè a. Chak lè m pral travay, m manje. M vin sot travay, m manje ankò. Lè m di w pate sa bon, yon dam Brenton te pale nou de li deja. M ap ba nou adrès lan, koz dam nan vrèman, vrèman nice. M ap ba nou adrès lan. M wè gen moun ki t ap mande m adrès lan. Dènyèman lè m al achte pate a, li di konsa, se ou menm. Se ou menm. Li di l konn gade m, li di lè l wè m nan, li pa fin si. Lè l pale avèk mari l, li di konsa, m panse se li menm wi. L ale nan rezo a pou l montre mari l, li di, se li menm ki te la wi, se li menm bagay sa. Epi, so lè l wè m nan, li di, se te ou menm. Li di, ya, m toujou ap gade w, bagay sa yo, lè t al Ayiti an, lè t l ban m anpil eksplikasyon. Which was very, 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 very nice. She was so sweet. Epi ankò, konn sa l fè, konn sa l ban m ankò? M fin achte pate a, l ale l ban m yon bòl fritay. Ok, bòl fritay ki gen akra, bannann, li te gen bannann? M pa sonje. Vyann, te gen plizyè bagay ladan l. Wouch! Li plen m a manje, ok? So, that was really, really, really nice. So, shout out to the pate lady. Madanm pate a. Madanm pate a nou rele l madanm. Konsa nou save non l sou telefòn, madanm pate a. Mwen mete adrès li nan Delray a li ye, ok? Nan Delray a li ye. Pate yo bon! Wouch! Epi farin yo fen. Sa, ou konn sa ankò? Nou wè gwosè pate l bay pou 10 dola. Gwo pate pou 10 dola. E li gou. Li mete plizyè bagay. Pa gen bagay. O, si w bezwen vyann, ze anndan l, y ap chaje w plis. Non! Ou bezwen ze, ou bezwen vyann, ou bezwen hot dog, ou bezwen aransò, mele ansanm, menm pri a. Menm pri a. Jis di l kijan w bezwen pate a. Ok, mwen renmen chicken nan anpil. Mwen renmen chicken nan. Depi m mande l chicken nan, li gentan mete ze, di l kijan w bezwen l. Sinon, l ap mete chicken, ze, hot dog ladan l. Ok, si w bezwen aransò a, w ap mande l aransò. Ok, but apre sa, e konsa l fè pate yo. Mete tout bagay. Gen moun ki t ap chaje yon bann lajan pou sa. E l fè pate yo gou ankò. Wow. So, m panse m ka lòt bò jodi a, m al achte kèlke, yon de twa pate. M renmen lè m gen yo nan frijidè a, m tou gen manje, nou konprann? Anyway, ann soti, li gentan fè midi 2. Ban m montre nou rad sou mwen. Se sa, hein, se, oh, mayo sa, nou wè sa make? That auntie. Oh, I'm that auntie, okay? I'm that auntie. Nou konnen, alò, m renmen paske m se yon matant, you know? Timoun ap rele m matant, matant, matant Eliante, matant Ellie, Auntie Ellie, Auntie Ellie. I'm Auntie Ellie, ok? Tout moun nèt se Auntie Ellie. So yeah, mayo sa nan Shein oubyen Temu, mezanmi yo, m pa sonje, Shein oubyen Temu. E pantalon jean nan, m pa konnen, Shein oubyen Temu, youn ladan yo. Pote l avèk Prada bag mwen an, and Yeezys ki match ansanm avèk valiz lan. Anyway, m te santi m pral malad guys, but m ok, m pa, I don't know, gòje m, tout sa yo, m santi kòmsi m pral malad. M siye sandal la kòmsi m pral yon ti jan sal. M te mete l, m panse m te mete l wi. Ki fè l, kòman m fè? N ap siye sandal la. But, antouka, ann soti. Oh, fò n pale nan machin, n ap pale nan machin nan. Paske m wè, e sa, antouka, n ap pale nan machin nan. Let's go. Software update install. Ah, cancel. Bag la. Ok, kote nou prale avan? Ki kote nou prale avan la? Je ne sais pas. Gon solèy deyò a la. Oh my God. But anyway, nou rive nan mall lan. Well, nou poko non, m pake. M pa menm ka jwenn parking non. M bliye jodi dimanch. M pa konn sa k fè sa m ap pede panse jodi lendi, jodi lendi. I don't know why. But m pral manje avan. M pake devan yon restoran ki nan mall lan, ki rele Tap 42 Craft Kitchen and Plus Bar. So m pral ladan, m tcheke website lan, m wè li gen ribs ladan. I'm like, not bad. Kon jan m grangou la, m pa wè mwen k pral mache nan gwo mall sa, m pa menm konn kote m pral egzakteman. So m di fòk mwen manje avan, paske m santi m fèb. Fòk mwen manje avan m al mache. At least si m manje avan, lè m al mache m ap fè dijesyon, pa vre? So, manje avan. I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke. And I will try to fix what has been broken. And take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. young and we didn't wanna be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know. I still think about what we had when we were younger. We were never running out of time. As long as we had each other, oh, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we go. When we were younger, oh, when we were younger. I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours. Is this uncooked? Yeah. I didn't know that. Yeah. Yeah, I didn't know that. No, it's okay. I'm gonna eat the rice. Can I get some, the sauce? Something about the sauce extra? You want more of the eel sauce or the spicy? The spicy. I got you. Thank you. Are you sure you don't want to It's okay. It's fine. No, like, I feel bad. I feel bad. I could show you the menu again. I don't want you to have to eat something you don't like. No, you know, it's my first time here, so I guess that's my loss in a way. I don't want to make you do that. It's okay. I don't know what I would get anyway. Do you want to see the menu? Sure. Thank you. I feel bad. M pa t konnen vyann nan pwason an pa kwit. So yeah, it's like a sushi dish. It's sushi rice with the sushi in. I did not know that. I'll let you look at it while I spin back. Thank you. Okay. M ap pran sa. I feel bad. Li fè m ap kite m òde yon lòt manje paske m pa t konnen. Malgre m di non, but li insist. Nou tande. So, I'm just... Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall. With you, who don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, all quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Sunflowers, high grass, and bare feet. Oh, with you each second is a treat. I keep my balance next to you. It's true. Oh, Kay Jewelers. Okay. Kay Jewelers tou pre a la, that's crazy. Tou pre bò restoran. I just want to get my ring clean. Okay. Oh, moun ap vini pou yo vin ban m service sa. So, n ap tann. M pa konn si bouch mwen sal. M pa konn si bouch mwen sal a manje, si l pa sal a manje. But anyway. M ta swete l pa pran tan. Si l ap pran tan tou, m ap jis al shopping epi m tounen back pou m vin pran. So, anpil, anpil fwa yo pa pran tan pou yo netwaye. Gade yon koze. M gentan fini wi guys. Literally 2 segonn. Si m konnen m kite kamera wi. Li jis pran bag lan li lage l nan dlo. M pa konn si e dlo nan kisa yo clean li an. Apre sa li di wow, beautiful ring. Epi m oh and you take good care. Epi li di bèl bag epi w pran bon swen l. I'm like oh thank you. M pa wè fi a enspekte bag la non pou l gade pou l make sure ke. Bag la pa netwaye. Li pa menm mete l nan sistèm nan pou l mande m nimewo telefòn, paske fòk yo make l nan sistèm nan ke bag la netwaye. Ki zen sa? Sa k sot rive m la? Li pa mete l nan sistèm nan non. Bag la pa netwaye. M prale nan mall Wellington nan yon lòt fwa. Hell no. Gade zen. Ok guys, nou fini nan mall lan. M pral eseye m wè si machin nan ap vin jwenn mwen la devan mall lan. Kote l pake a. M pa ka menm sonje ki bò m pake egzakteman. Gade mezanmi m plen valiz nan menm nou wè. M full a bag. M ale nan Coach. M ale nan Coach. M ale nan Tory. M ale nan Tory Burch. M achte yon ti zanno pou mwen. M bezwen yon ti zanno pou m ka al travay paske Elina pèdi lòt ti grenn zanno m nan. Anyway, talè. Bon m wè si machin nan ap vin jwenn mwen kote m ye a. Ann wè. M pral eseye m wè si l ap vin jwenn mwen. It feels good. Solèy la feels good. It's hot, but it feels good. I gotta do it on my touch screen. I don't even have my car with me. Ki koze sa? M pa konprann jan pou m fè l la non. Ok, pwochèn fwa. Solèy la twò cho. Solèy la ap boule figi m. Solèy la ap boule figi m. M te mete sunscreen, but sunscreen nan mete depi a 11 è. Depi a 11 è, men l pral fè 3 zè. So, l gentan pase 2 zè tan. So, sunscreen nan pa, fò m ta repase l ankò. M pa kache, solèy la ap boule figi m. Sitou m gen bagay m ap pase nan figi m, m pa dwe nan solèy. Solèy la ap, you know, gate figi m plis. Anyway, n ap wè lè m rive nan machin nan. M pa sonje kote m pake non mwen. Ok guys, nou pral lave machin nan. M ta swete yo ouvè. Yo fèmen a 5 è, l fè 3 zè 15, so m ta swete ChatGPT ban m yon bon kote. ChatGPT ki ban m adrès lan wi. M di m bezwen yon kote ki ka lave machin nan anndan kou deyò, koz machin nan vin, machin nan kou yon machin gri si tèlman l sal, lapousyè. I need a car wash so bad. But anyway guys, pou restoran an, premye manje m te òdè a, l te gou. But m pa t konnen si se yon fòm de sushi m te òdè. Bagay la pa di sushi okenn, li pa di sushi okenn kote. Like, nou wè non an, nou wè non an, pa gen okenn sushi okenn kote. And then pou yo ban m salmon nan, pwason an, pa kwit. I'm like, pwason kri? M pa manje, m manje sushi. M try sushi deja. M bezwen al try sushi ankò, wi. M try sushi deja, men sushi kwit. M pa pral manje vyann san kwit. M pa pral manje pwason san kwit. Kote machin sa vin mennen m la? Ki koze sa? L ap ba. E la car wash lan? Ou serye Tesla? Gad e Tesla vire vire l. Men l vire avè m wi men l ap. Oh li antre move kote. Oh l ap tounen. Oh ya e pa la pou l te dwe antre. Eh fè atansyon Tesla gen machin ap vini. Pafwa m pa fin trust Tesla non, m trust li wi but li pa janm fè m anyen, li kondi pou kont li, li pa janm fè m anyen men pafwa fò w veye l. Enter on Olive. Ok. Li jwenn li. Li mennen m bon kote wi but kote pou m antre a, yo fèmen l, yo di antre yon lòt kote. So, se pa fòt Tesla. Ok. Member entrance, guest entrance. I'm not a member. So we have to go through here. Hi. Hi there, welcome to Maine. How can we make you happy? I need, you see how dirty my car is? Yeah, It's bad. We can do something for you today. Yes, please. So, are you looking to do outside and inside? Inside as well. Inside as well? Would you mind if I do a quick check? You can just to recommend you something? Yeah, you can check. You can stay there. You don't need to go. I just need you to open the door for me. Okay, go ahead. We got three different options for the inside. Okay. We got a basic maintenance that is 10 to 15 minutes, quick vacuum and wipe down. Okay. And on that one costs $20 for, you know, basic inside, okay. You're gonna wipe, inside, 20. You wipe, right? 10 to 15 minutes, quick vacuum and wipe down. The next step above is the mini detail. To our standards, if you do that, in the conditions that the car is, it's gonna look way better. But it lasts a little bit longer. I don't know if you have that time available today. On that one, you get 30 to 45 minutes, deep vacuum inside, Armor All at the doors, dashboard. Yeah, I don't have that much time today, so. Gotcha. Let's do then the basic with you. Okay. So you just have to select the wash on the outside. Okay. So we got four different washes outside. The best one, the top one is the mini, that is $28. It will give you three layers of spray wax plus two layers of graphene and ceramic. The graphene and ceramics are two chemicals that they have anti-static properties. So that means that your car is gonna look shinier and cleaner for a longer time. So yeah guys, m chita deyò a. M te ka chita anndan, but gen twòp moun anndan, so m pito ret deyò a. M potko fin di nou de bagay manje a. Senmenn nan sèlman m pa t renmen sou diri a. Ti bout bagay la te gou, li te gen yon ti sòs mayonèz spicy mayo, yon bagay konsa, li te gou. But lè m konnen pwason an pa kwit lan, m pa ta ka, m pa ka, I can't. I can't, I can't. M pa ka manje manje vyann kri. M pa konn kòman moun fè manje sushi ki pa kwit. Dènyèman m te manje sushi ki pa kwit. E pa, dènyèman m te manje sushi te kwit. Kisha ki te mennen m yon kote bò lakay li, ki te bon. Kote sa m ta renmen tounen ankò, but apre sa m pa ka al manje sushi, paske fòk sushi a kwit. M anvi manje yon lòt ti sushi ankò, but fòk li kwit. Plizyè kote m ale pou m eseye sushi ankò, yo pa vann li kwit. Se tou kri. So yeah. Yeah, e sa k te pase anndan an, yo pa chaje m pou dezyèm, yo pa chaje m pou premye manje a, pou dezyèm nan sèlman. Sa se machin mwen an ki la. Yo, machin nan, Tesla sexy. I don't know, I don't know. Sanble m pa konn se paske l pou mwen an. Kòmsi m wè Tesla sexy. Machin nan vin la m like, damn, that's my car. That's my car. It looks fire. I don't know, mwen renmen Tesla amò. Petèt se paske pou mwen an, m pa konn sa l ye, but I love it. I love my car so much. M pa wè mwen menm k ap tounen back nan machin gaz. Like, no. Tesla, Tesla, Tesla. Wè m tounen nan mall la ankò. M vin nan mall Wellington nan kounye a paske mezanmi, ou kwè e la m te dwe vini an. M pèdi entrance lan wi. That's not the entrance I'm looking for. I'm upstairs. I do not want to be upstairs. What the hell? E pa entrance sa m t ap chèche a non. Men m anlè wi. Ah, m ap tou pèdi. Bò kot food, bò kot manje a wi, e la m ap chèche pou m antre wi. Anyway, bag lan m pral bay netwaye. Fi a, m pa konn sa fi a te ban m la. Ok, m bò kot Macy's, anfas Andrews Bridal. Ok, Macy's, anfas Andrews. So, let's go down. But yeah. Fi a pa t byen netwaye. Li pa mete l nan sistèm nan ke l netwaye bag la. M pa konn sa fanm nan ban m la. So, anyway. M pral make sure ke sa pou fèt nan fèt. Anyway, n ap wè talè. How are you doing, my friend? I'm good, how are you? What is the phone number purchased under? 561 4. Hello? Yes. The diamond inside, it looks dirty. I don't know. I guess when you do the inspection, you'll find out. Gonna have to clean it up. Huh? Gonna have to clean it up. Oh, okay. Huh? I don't know. I didn't know it was lost. I just came from Palm Beach Garden Mall for them to clean it. The lady didn't get no information. She just put it in something. She said she was done. That's why I came over here. Youn nan dyaman bag mwen an pèdi. Who bought this ring? Is under your name or any other phone number? My wife. What is the phone number? Wè gon tou la, kounya m wè sa la. Youn nan dyaman yo pèdi. Wè sa pa gen? Li gen dyaman la, dyaman la, dyaman la, youn ladan pèdi. See you Thursday. We bought this in this November 27, 2020. 20 what? 2020. That's when it was bought? No, it was there was a replacement. That's the one. No, that's not it. What do you mean by not? There was a replacement because when something was wrong with it, they were not able to fix it because they didn't have it in stock no more. So they gave. That's why we bought. My wife bought this one back in 20, I think 2023. Which profile are you under? Eliante or Kayla? Kayla. Kayla. Do you see this ring? It's right there. Let me see. So I see that there was a manual intake here in 2023. It was purchased in 2023, but we've been coming here every 6 months. Okay, guys. Okay, okay, okay. Moun yo manke fè m fè kè. Je manke fè kè. Manke fè kè, wi, guys. Y ap fikse bag lan, ok? Yo clean sa, fè enspeksyon, tout bagay. Wè? Wè, wè mwen menm sa. Lè m di nou, m pa konn kisa l ye nan mwen menm. Ann antre nan machin nan. E se sa k fè m eseye swiv sa kè m di pou m fè. Like, lè m di w kè m nan, e pa kòmsi, lè w di kè ou gen dwa, kòmsi gon bagay nan tèt ou k ap pale ansanm avè w pou fè sa, pou fè sa, pou fè sa. E sa k fè m toujou swiv my intuition. You know? Yo toujou ap di w swiv, swiv, jan w santi w, gon bagay k ap se, m konnen anpil moun pa believe ladan, but m toujou kwè ke Bondye nan nou tout nèt. Nou gen Bondye anndan nou. Li nan chak nou menm. Se nou k chwazi pa tande l, pou nou swiv li, pou nou obeyi. Se sa k fè anpe de bagay rive nou. Anyway, m di sa paske m te ka jis al lakay mwen, ap fè parese, m jis al lakay mwen pou m pa vin netwaye bag, pou m pa al yon lòt kote pou m netwaye bag lan. Pa vre? Gade kote lòt nan Palm Beach Gardens Mall lan, m ale. Ki enspeksyon? M ale, fi a jis pran bag lan, l fouye l nan dlo, epi l lonje l ban mwen, l fini. Li pa fè enspeksyon, li pa mande m nimewo telefòn pou l mete l nan sistèm nan, anyen. Li fini. E m tande tèt mwen, malgre m al lave machin nan, m fè sa m gen pou m fè, apre sa gade. M vin nan mall lan, m te gen dwa jis al lakay mwen, m di m gen pou m al dòmi, m gen pou m al travay, m al lakay mwen. Gon bagay ki di m ale, ale nan mall lan. Kounye a, anyway, yo t ap chache account lan, yo pa t ka jwenn li, I don't know, yo toujou gen trouble finding pou yo jwenn account Kayla. Paske yo konnen e sou non Kayla, bag la, Kayla ki te achte l ban mwen. So, anyway, finalman, yo di yo dènye fwa nou te vin la, se te 2020, yon bagay konsa, I'm like, nah, you got the wrong ring. Se pa bag sa, se yon lòt bag. Bag sa. Anyway, so yeah, but finalman, yo jwenn li. Dyaman an pèdi ladan l, m pa t menm konnen. Fi a pa menm, m mande si tout bagay ok a bag lan, li di m wi. Lòt bò a wi, nan lòt mall lan. Li di m wi. Poutan bagay la, te gon dyaman ki soti ladan l, m pa t menm wè sa. Kounye a m ap toujou tcheke pou m make sure ke dyaman an nan bag lan. Imajine w, si w pa vini chak 6 mwa, yo p ap fikse l. Depi bag la pèdi tou, l pa kouvri. Depi bag la pèdi, asirans pa kouvri l. Fòk ou gen bag lan, menm lè l te kase, nenpòt sa k rive lan, depi w vini chak 6 mwa, w ap toujou kouvri nenpòt sa k rive bag lan. Imajine w si nou pa t vini chak 6 mwa pou nou fè enspeksyon nan bag lan, epi pou yo lave l ba nou, bagay sa yo. M t ap rete yon bagay ak tout yon tou ladan l. Nou wè tou a, yon gwo tou te nan, oh! Yon gwo dyaman, yon gwo tou, ou ka wè tou a wi, ki soti ladan l wi, paske l gen dyaman nan tou de bò yo e anlè. Oh my God! Oh, Bondye fè m te vin la. Mwa a prèske fini, si mwa a prèske, m pa konn konbyen nou te vini egzakteman, men jodi a gentan nenpòt 23. M te gen dwa kite mwa a fini la, nou pa vini. Oh! Bag mwen an. M t ap pèdi bag la wi. M t ap rete yon tou wi. Yon tou nan bag la wi. Anyway. M toujou swiv kè m, guys. M se yon moun ki toujou swiv tèt mwen. Fò, pi gran w ap vin pi gran, w ap tande tèt ou plis. E se sa k fè m pa kite moun di m sa pou m fè, paske m konnen Bondye nan mwen. M santi Bondye ansanm avè m, m santi m gon zanj ansanm avè m nan mwen. I don't know, m pa ka eksplike w kijan sa ye. Gen de bagay si m eksplike nou, n ap di m konsa, n ap di m se yon, kijan m te ka di nou la? N ap di m pa nòmal. N ap di m pa nòmal wi. M gen zanmi m ki te konn di m sa, like, e kòmsi m se yon moun ki, m pa jis nòmal. And I believe it. I believe it. Se sa k fè nenpòt sa kè m di m fè pou m fè l. Pafwa, m fè move desizyon. Sitou lè pou m pa bay yon bagay, lè yon moun mande m yon bagay pou m pa bay li. Like, nan kè fè mal. Pafwa, m konn santi yon bagay ap di m non, pa fè l, pa fè l, pa fè l. Malgre sa, m still fè l. M pa konn pou ki rezon. E kòmsi m dezobeyi, m santi m dezobeyi Bondye. Lè m, yon bagay nan mwen di m pa fè tèl bagay, epi m fè l. M santi m dezobeyi Bondye. But m fè l kanmenm paske m pa renmen wè moun nan move sitiyasyon. M konnen pafwa Bondye pa vle m fikse travay li. Pafwa e leson l ap bay moun. Antouka. Kisa ankò m te gen pou m pale ansanm avèk nou? Men m fè m mal. Yon lòt bagay ankò. Pou enpe nan kòmantè, nan dènye videyo m te poste a, enpe kòmantè. M te wè ki di ke O Eliante ki pa vle relasyon an, se pa Keyla, se Eliante, se Eliante, se Eliante. Nou menm. It's like, m pa konn a kisa n ap panse. Enpe moun. It's like, m vle nou pran leson sa. Ou konprann? E pa reponn m ap reponn nan sans negatif. M vle nou aprann. Listen to me. Tande m, se mwen k ap pale. Ki yon bagay TikTok sa? Mesye, lè m wè bagay sa. Tande m, se mwen k ap pale. Lè nou nan relasyon avèk yon moun, ok, ou pa bezwen pran konsèy mwen, but m ap bay li kanmenm. Ou nan relasyon yon moun, moun nan ap abize w, m pa di se sitiyasyon pa m nan. Gen tout sòt, gen tout sòt de abiz. Pa konn se mo a sa, gen tout sòt de abiz, ok? Yon moun gen dwa bat ou, ok? Moun nan gen dwa abize w mantalman. L ap abize w fizikman. L ap abize w emosyonèlman. Nan tout fason l ap abize w. So kounye a ou menm ou vin fatige ansanm avèk abiz lan, jan moun ap abize w lan, kounye a ou di w, ou fini. So kounye a, lè w fin di w fini an, ou prè pou w ale. Kou moun sa wè w prè pou w ale, kounye a l deside l vini l chanje. Li di w, baby I'm sorry, m vle chanje. So ou menm ki t ap pase tout tan sa nan abiz lan, kè kraze, w ap jis parèt devan an konsa pou di, ok, ok baby, nou tounen, ok. It's like, Nou vle depi moun nan, menm moman moun nan te mèt te fè zan ap abize w emosyonèlman, fizikman, Nan tout fason, jan m di w la gen plizyè sòt de abiz, pa vre, abuse. Depi moun nan deside, yon moman la li deside li di w ok, ok, m pa vle pèdi w, I love you, tatatata, moun nan vle mache, vle tout bagay mache. So, m dwe parèt pou m di yes. Pou jis parèt pou di wi. Pou rete nan relasyon an toujou malgre w te fè zan, zan ap soufri, kou w deside pou w ale a, moun nan deside pou l chanje ou dwe dakò. Men, a kisa n ap panse egzakteman enpe moun? M konprann ke nou pa konprann enpe de bagay ke m pase. M konprann sa. De kòmantè m wè y ap di, oh Eliante ap, Eliante, you know, ou ka wè, Eliante ki vle kite relasyon. Menm lè m te vle kite l. Menm lè m te di m pa vle travay nan maryaj mwen ankò. So what? Nou te konn sa m t ap pase ladan l? I was having, m genlè gen règ mwen. M santi. Ou kwè, li pa konn, li konn lè pou règ mwen, pou m gade flow. Oh nan 2 jou règ mwen ap vini wi. Non se son règ mwen, sanble m gen règ mwen. Hey, ou kwè m gen napkin la m ta tcheke. Hey. Oh m gen wipes. Bon m tcheke. M ta swete yo pa wè m nan machin nan. M sot hey. Nou konn mizè fanm, nou konn mizè fanm. E fanm k ap konprann, gason p ap konprann. Gason yo tout. I gotta check. Ok. Non, nou pa gen règ. Le règ pa la, li pa la. Li pral wè l vini konsa, li fò sa. Ops. Antouka. Twòp enfòmasyon, pa vre? Bon, yeah, sa m t ap di ankò? Menm lè m t ap fè enteresant. Èske m vle maryaj mwen kraze? No. Pa ta vle maryaj mwen kraze. Èske m kontan nan moman la, kòmsi jan madanm mwen ap, you know, reyaji? Yes. Of course. I'm happy. But sa pa vle di pou m jis parèt pou m di yes. Moman la kounya l ap eseye, l ap fè efò a la kounya. Aprè prèske, aprè like 1 an. Aprè 1 an ap soufri. Aprè 1 an ap fè pale, m pa vle di pale anpil, nou panse kòmsi lè m di pale anpil la, e kòmsi chak jou m rete m ap pale, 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 pale. Non. Tanzantan it's like, m try pou m te kominike. Kominike? Pou m te kominike. Tanzantan m try pou m te kominike. E pa kòmsi chak jou, chak, m try pou nou connect, pou nou konekte ansanm. Nan relasyon, nan maryaj, w ap gen sa. Ou try pou konekte. You know, m te toujou ap try. But, you know, I was like, malgre m te fin di I'm done, m fini, malgre sa, m te still ap tann toujou, m te still ap eseye toujou, m te still ap swiv toujou. Kounya la, sa poko menm gen yon mwa. Sa poko menm gen yon mwa. Depi madanm mwen ap eseye. L ap eseye, l ap kriye, l ap sipliye, fè sesi, fè sela. So m dwe gentan di yes. Yes baby. E sa nou bezwen nan. Konnen nou pa konnen m. Konnen nou pa konnen m. E pa tout moun. Fè nou konprann, m bezwen pou nou konprann ke se pa tout moun ki dezespere dèyè lanmou. Se pa tout moun ki gen foli nan relasyon. Se pa tout moun ki gen foli maryaj. Sosyete fè nou kwè ke ou dwe marye, ou dwe fè pitit, ou dwe nan yon relasyon, si se pa sa, ou pa moun. Baby, ban m di w yon bagay, wè Eliante? Hey! M prè pou m rete pou kò m. M pa kwè nan youn nan bagay sa yo. M pa kwè ke ou dwe marye. M pa kwè ke ou dwe fè pitit. M pa kwè ke ou dwe nan yon relasyon. Si w vle, ou ka fè vi w pou kont ou. Ou pa bezwen relasyon, ou pa nan fè bagay, ou pa nan anyen. Sa se chwa pa w. Nou kite sosyete ap mennen nou, ap fòse nou fè enpe de bagay, ap fòse nou antre nan relasyon, fòse nou ap kriye dèyè maryaj, nou pa ka tann maryaj, nou bezwen yon husband, nou bezwen mari, nou bezwen sesi, nou bezwen sela. Pou nou fè kisa? Pou nou al fè bòn? Sitou Ayisyen nou ye ankò. Nou konnen trè byen. Depi se Ayisyen w ye, bon Ayisyen an, ou nan yon maryaj la, se bòn w ap fè. 99.9 pousan nan nou se bòn n ap fè, nou pa kontan vre. Nan maryaj nou. Menm yon ti flè nèg la pa pote ba nou. Menm vini pa vini nan kay la, pa menm wè nou menm anndan kay la. Foli k ap fè nou soufri nan lavi an. N ap swiv sosyete, nan swiv sosyete, tan pou nou swiv jan nou santi nou. Gen moun ki nan maryaj, si yo te pou kont yo, yo t ap kontan. Nou konnen gen moun ki pèdi mari yo. Yo plis kontan ke lè mari yo te vivan. Yo gen dwa tris, moun nan mouri. Men yo plis kontan ansanm avèk lavi yo paske yo pa nan okenn maryaj. Gen ki pap, yo pap vle admèt sa, paske moun gen dwa pran yo pou move moun. Yo pap admèt li. Gen anpil moun ki kontan ke mari yo mouri, kounye a yo gen yon lòt vi, yo kontan a vi yo pou kont yo. It's ok pou viv pou kont ou. It's ok si w pa nan relasyon. It's ok si w pa marye. It's ok. It's ok, but nou pap konprann li. Se yon bagay pou aksepte a tèt ou. Se yon bagay pou, fò konprann lavi pou aksepte bagay sa yo. Pou wè. Tout yon bann bagay ki di, it's all made up. E istwa yo kreye. Yo kreye istwa pou ki moun? Pou gason ka benefisye ladan l. Nou konn sa, right? Anpil bagay ki kreye, se pou gason ka benefisye ladan l. Ou se yon madanm, ou se manman, ou nan kay avèk mari w. Ki moun ki pou leve? Ki moun ki pou netwaye kay la? Madanm, paske w se yon madanm marye. Ki moun ki pou okipe timoun yo, prepare timoun yo pou y al lekòl? Madanm, paske w se yon madanm marye, se ou ki manman. Ki moun ki pou pran jou off lè timoun yo malad? Madanm, paske w se yon manman, ou se yon fi. Fi gen chay yo pote! Nou gen chay pou nou pote. Wè si m pran pale la, m pap fin pale, antouka m ale. Pou moun k ap di konsa se Eliante, se Eliante, se Eliante, yeah se Eliante. Who cares? So what? Menm lè se te Eliante, menm lè m pa t bezwen l ankò. Menm lè m ap fè enteresant, kite m fè enteresant mwen. You know? Kite m fè enteresant mwen. E si m pa dakò tou, sa se Eliante. It's okay. So what? Eliante, kisa ankò? Si m deside m pa vle ankò, sa se mwen. Tout sa m deside, sa se mwen. Pou ki moun l ap bon? Si l ap mal, l ap mal pou mwen, pa gen anyen k ap mal pou mwen kote m ye la, mwen menm nan fouk m pa kyè pou m ye ankò. Like, m son a new version of myself. M son nouvo version of myself. Just, bon m di nou, jodi a m t ap pale avèk ChatGPT, I'm like, m ap pale ak ChatGPT, kòman m fè konsa? Like, fason m ye a, m pa ka konprann, like, m prè, m ka renmen w amò jodi an la, ou fè m yon kaka la, m gentan, like, m gentan pa vle w nan vi m ankò and san pwoblèm, like, literally, literally, with no problem, like, I'm good, I made peace, m made peace, m gentan konnen imen, nou menm imen sou latè, nou la pou nou fè, pou nou like, I'm okay. M pa vle di m pa vle moun, pa gen moun ki pa bezwen moun, but, m gen lapè. Gon bagay ki rele lapè, nou pa konn sa l rele. Nou panse paske si m rete nan yon kay pou kont mwen, it's lonely. It's not lonely. You not, you, it's peace. Lapè. Lapè, lapè, lapè. Nou pa konn sa k rele lapè paske nou abitye avèk chaos. Nou abitye avèk radadadadadada, sa nou abitye. Gon bagay ki rele lapè. E m gen lapè ansanm avèk tèt mwen, avèk lavi m. M pa gen pwoblèm pou m rete pou kont mwen, pou m nan yon kay pou kont mwen. I have no problem. Like, I love it. Nou konn ki bagay ki prefere m nan pati? Lè m nan lari, m konnen m pral lakay mwen. M pral lakay mwen pou kont mwen. Ok? M rive anndan la, m retire rad sou mwen, m al benyen, m toutouni, m mache anndan, m al chache bagay pou m manje oubyen m al chache bagay pou m bwè, m kouche sou kabann mwen, m toutouni anndan, m ap fè spò anndan, toutouni! San enkyete. I love it. Pati prefere m lè m nan lari se lè m konnen m pral lakay mwen nan peace, nan lapè. Like m pa pral wè okenn moun, m pa pral sesi, m pa pral sela, m pa, like m jis I love it. Ou gen dwa pa abitye ansanm avèk sa pou ou menm kounye a lè w vin jwenn li pou kont ou, ou santi w lonely, ou santi w sèl, ou santi w sesi, ou santi w sela. Anpil moun confuse lapè ansanm avèk lonely. Ki yon di lonely? Yeah, pou kont mwen. Yeah. Anpil moun confuse lapè ansanm avèk pou kont mwen. Lonely, lonely pou kont mwen. Ah, li pa fè sans, but anyway. E pa vre, konnen w pa konn sa k lapè a ki fè w confuse yo. Hey, gen moun tou ki jis, I don't know. M renmen bò kot moun, but lè m bò kot moun nan, pati prefere m se pou m al lakay mwen. Pou m al lakay mwen pou m sèl. Pou kont mwen. Pou kont mwen! M pa gen pwoblèm pou m viv pou kont mwen, m pa gen pwoblèm pou m al hang out, apre sa al lakay mwen. M pa nan, I'm good. M pa gen lanmou atachman ankò. M pa fè bagay sa ankò. Lontan lè m te pi jèn, m te atache a moun, atache nan. Yon moun fè yon bagay la, m tou prèt pou m kriye, dadada. M still ap kriye, but m prè pou m kite w ale tou. Like, m ap kriye pandan m ap di w lonje dwèt ba, like, I'm done, like, ah, hey, I'm different. I'm, like, mwen menm pè tèt mwen. Ok? Mwen menm mwen pè tèt mwen. M p ap ba nou manti, I'm like, what's wrong with me? Like, e kòmsi, m santi kòmsi yon moun ki, like, anyway, ann al lakay nou tande, paske m gentan 5 è 12. M wè konbyen minit m ye lakay mwen la. 27 minit a lakay mwen. Ok, li lè pou n ale. Let's go. Oh, m te di nou bag lan, y ap netwaye l epi y ap fè m konnen fòk yo, y al bay ranje l pou y al mete, ranplase diamond nan ladan l. So, yeah. Anyway, ann ale. Ok guys, m gon lòt bagay m ap di. M t ap panse a sa pandan m ap kondi. I'm like, nou pa konn fatige, kòmsi nou pa konn santi nou tankou, li prale, m rive lakay mwen by the way, nan garaj mwen m ye la. M bay manman anpil, anpil kredi. Malgre m pa vle fè timoun nan, m bay manman anpil, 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 paran anpil kredi. Anpil kredi pou travay nou fè. Pou travay nou fè. Lè m ap panse avèk travay nou fè, m di, waw, nou gen kran. Nou gen kran. Kote w wè m ye la, baby, pa gen moun k ap vin ban m strès nan lavi m. Vin fè m granmoun pi vit. Oh, lè m gen lajan, m kòmanse fè botox, wi, lè m rive nan 40 an. Lè m rive nan 40 an, fè m kòmanse fè botox. Ok, pou m friz. Pou m friz, m pa ka menm sa yo, m pa ka fè. M pa gen anpil wrinkle. So, lè m nan 40 an, fè m fè botox. Pou m fè ti figi m snatch. Oh. Hey, m pa pral mete okenn strès nan lavi m. M gen reskonsablite, guys. Reskonsablite m se tèt mwen. Gwo reskonsablite, wi. Hey, pou m make sure ke m viv alèz. M renmen bèl vi. M renmen bèl vi, I'm sorry. M renmen alèz. M renmen alèz. So, se yon gwo, gwo. Mwen menm ki pa gen timoun nan, m gen plis reskonsablite sou kont mwen pase nan tèt mwen kote m ye la. Gwo reskonsablite. M byen kontan m fè zong mwen la, m pa ba nou manti. M santi m bèl a zong mwen. M gen lontan m pa fè, m panse dènye fwa m te fè zong mwen se te pou fèt mwen, si m pa manti, depi an jiyè, si m pa manti. M pa sonje m te fè zong mwen ankò non. E pou gradyasyon ki la ki fè m fè zong, e m pa t menm vle fè zong mwen non, e pou wè m fè l. M santi m bèl avè l, m santi m cute. Cutesy. Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Where you going? Oh, it's time to go. I forgot. I don't wanna go. You don't wanna go? Who made you sign up? You wanted to sign up. It's terrible, and now I can't unsee it. There are two Amazon packages at the front door, and I see the fucking sticker. What sticker? The sticker that they use, like, for where it's supposed to go in the warehouse. Oh, you put sticker? No, the sticker's already on there, but when you're buffering, you know, you put it where it's supposed to go. You buffering? I know. Guys, Kela travay nan, wè, nou konn sa, Kela travay nan Amazon, li kòmanse. Li twòp pou mwen. Li twòp pou li. Antouka. M pa kapab. Epi ap, hey, antèman. Anyway, have fun at work. Mwen pral travay aswè la tou. Ah, m fin pale, wi. Nou konnen mwen, lè m kòmanse pale, m pa fin ba, m fin pale. I'm so sorry. Guys, oh my God. Ban m fè yon ti lwanj pou tèt mwen. Nan travay la m ye la. Ou, m met sa la. Fè m fè yon ti lwanj pou tèt mwen, guys. I'm so proud of myself. Rezon. M sot, m vin nan travay kounye a, m fèk vin nan travay la, m sot pran bagay mwen nan machin nan pou m vin nan truck lan. M pa menm ka m pa recognize machin mwen an. Se tèlman l nwa. Avan sa, machin nan te parèt gri. M al sou machin nan, m di, machin mwen an sa, like, m ouvè l, m wè l nwa. Like, konsa m t ap maltrete machin nan. Machin nan pa t janm lave. Premye fwa m lave machin nan depi lè m gen machin nan. Depi 2 sep, non, konbyen septanm? 9 septanm? Men jodi a, men nou nan novanm. M pa t janm lave machin. Machin nan te plen pousyè, ou konnen. Sitou nan area m rete a, nou konnen y ap bati bagay sa yo. Oh my God. I'm so proud of myself paske m al lave machin nan. M pa tann kòmsi Kayla k pou al lave l pou mwen. Men depandan kounye a, guys, m p ap ban nou manti, ansanm avèk Kayla, Li fè m parese. Lè m di w parese nan yon sans, non, e pa nan tout area yo. Of course, m al travay, bagay sa yo, m pa parese. M fè sa m gen pou m fè, but, tankou on di, si yon bagay vini pou m moute bagay la, m ap tann ke la. Nenpòt bagay lan, m ap tann ke la. M pral yon kote la, m pa menm, lè m desann machin nan, m pa menm konn ki wout m ap fè, si m ap fè agoch, si m ap fè adwat. M ap tann Kela. Like, tout bagay nèt se Kela an chaj. M vin ap, m ap pratike, m gen yon bon ti tan m ap pratike, kòmsi pou m endepandan. Ok, m bezwen endepandan pou tèt mwen. Gade m al lave machin nan pou kont mwen, like, m pa lave lave menm, but m pran machin nan m al bay lave l. Imajine si m t ap mete gaz, m t ap tou mouri. Cause mete gaz lan, m rayi mete gaz amò. Like, no. Kisa ankò? Lè m lè TikTok Shop voye bagay ban mwen, bagay pou m moute tankou machin fè spò yo, mwen menm ki moute yo pou kont mwen. M pa tann Kela vini, m li direksyon yo, m pran san m pou m jis fè yo pou kont mwen. M bezwen endepandan paske baby, m gen lontan sa m ap planifye endepandans mwen, ok. Nou konnen m t ap planifye pou m viv pou kont mwen, pou m tout afè m nèt pou kont mwen, pou m jis endepandan, ou konnen, like, m se yon fanm endepandan, but m pa endepandan an menm tan. M se yon princess, m p ap ba nou manti, I'm a princess, a princess, princess. I feel like m se yon princess, ni avèk zanmi m, ni nan relasyon, tout bagay nèt, m se princess. I don't know, that's just, e jis konsa m ye, m jis, m vle moun ouvri pòt pou mwen, m vle tout bagay nèt fèt pou mwen. I don't know, that's just, e jis konsa m ye. But m gen lontan sa m ap pratike endepandans mwen, e m fyè de tèt mwen anpil, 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 pou enpe de bagay ke mwen fè, mwen regle. I'm proud, ok? I'm proud, I'm proud. Pa twòp, but anyway, ann kòmanse paske nou prale lwen. Nou prale Cape Coral. Cape Coral, m pa konn kòman yo di l egzakteman. Cape Coral, Cape Coral. Ok, la nou prale yon ti jan lwen. M panse l ap pran m nenpòt 2 zèdtan edmi oubyen 3 zèdtan, sa k konnen, m poko mete l nan GPS lan. So yeah, ann fè rapid. M vin travay bonè, m vin la, li fè 10 è 38 kounya. So, anyway, ann kòmanse. Hey guys, hi hi, se nan lòt demen, nan lòt demen, so nou n ap ranje cheve nou paske nou nan prese la, m pa menm kot telefòn mwen mezanmi, m pa menm konn, m pa menm konn, m pa menm konn kilè li la, m sèlman konnen m prèske anreta. Jodi an la guys nou prale kay zanmi nou Rose, e fèt Rose. M te di nou sa avan yè. So l te pati, l t al nan trip avèk mari l pou fèt li. So li gen youn nan zanmi l yo k ap fè yon sipriz pou li lakay li an. M pa vrèman konn kòman sipriz lan ye. Yè yo di m sa. So, nou prale nan yon birthday surprise pou Rose. Ooh. Ok. Woulèt sa yo, m renmen yo. Yo curly cheve byen. Trè byen. Lè w gen yon cheve ou konnen ou poko ap mete l, ba l curls, ba l curls sa kite l ladan l la. M pa konn depi kilè m te mete l ladan l. Depi lontan sa. Dènye fwa m te met cheve sa, m pa konn ki dènye fwa m te mete l. Depi wè m vin lakay, m tou, m gentan, m tou mete curls lan ladan l. Sèl danfans yo m pral ranje, of course. Mete curls lan ladan l. Epi, oh, gad bout cheve kanpe. M lave cheve m jodi an. M lave cheve m jodi an, m trese yo gwo très. So bout très yo parèt. It's okay though. So jodi an nou pral selebre ansanm avèk Rose. Ah. Chak birthday ki rive se yon nouvo chapter wi. Ou vin pi gran. Mwen renmen laj wi. Laj, oof. It's the aging is a blessing, yo. Ou konn kijan m di w aging se yon benediksyon, tankou laj ap monte se yon benediksyon. E paske ou vin pi smart. Ou konprann? Pi gran, vin pi gran, vin pi smart, plis entèlijan, plis demure. Ou jis santi w mantalite w pa menm jan ankò. Pafwa w ap panse back, w ap di, you know, à l'âge de 25 ans, kijan w te konn panse, you like, damn. You know, it's like, it's really a blessing. Gen nan laj ou ye, gen bagay ou poko ka konnen, gen bagay ou poko ka konprann. Depi w wè pi gran vin pi gran, w ap konn bagay sa yo. Oh, that's beautiful. Like, I think it's beautiful. Sa se pou moun k ap grandi, paske gen moun ki pa grandi. Nou konprann? Nan laj, gen moun ki pa grandi, y ap vin pi gran, pi enbesil, yo vin pi enbesil. Plis manke konprann yo gen konprann. Yo pa eseye konprann okenn moun, yo pa eseye konprann enpe de sitiyasyon, nenpòt sa k rive, se their way or the highway. Like, fason yo panse a, yo pa eseye konprann yon lòt moun. Yo pa janm chanje, yo, sèvo yo kole la nan yon sèl bagay, yo pa janm ka grandi. Gen moun ki pa ka grandi, sa se yon malediksyon. Sa se yon malediksyon. Ok? Pou wè laj ap moute ou pa ka grandi, ou pa ka panse byen, ou pa ka panse, like, e w ap toujou ap aprann. E sa k bèl la wi. Ou pa janm fin aprann nan vi sa. Plis pi gran w ap vin plis gran, plis bagay w ap mete nan sèvo w, w ap plis, ooh, it's, oh my God. I don't know. M pa menm konn kòman m te ka eksplike sa menm. Pou montre nou jan sa bèl. But. Nou konnen mwen danfans mwen pa janm byen ranje kote w ye la. Pa janm byen ranje. M te dwe fikse. Pwochèn fwa lè m ap fikse cheve sa, m make sure ke m tou fè danfans lan. Dekwa lè m mete l pou l tou plake. Paske m toujou fè mekòp mwen avan m ranje cheve m, lè konsa. M pa konn ki bò pou m kite deyò. Pou lè m ap fè danfans. Pafen sa m mete sou mwen, wa santi bon paw. Oh my God. Èske ou ka met pafen nan cheve? Cheve a ka santi bon tou. I don't know si ou dwe mete pafen nan cheve non, but oof. Smell so good. Whew. Oh, m pa menm di pafen sa, m pa menm di nou ki non. Pafen, veni. Nou wè l? Santi bon anpil. Pafen sa m te mete l m al travay. M te jis ap, m pa konn ki pafen pou m mete lè m pral travay. So m te pran yon ti kal m flite sou mwen. Yo! M di nou konpliman an? Ou konn ki moun ki ban m konpliman an? Nèg k ap koze avè nou an. Nèg k ap koze avè nou an, li di ou santi bon. Thank you. But, sa m ap fè? Bijou, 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 bijou. Nèg lan still ap koze avè nou wi. Li still ap koze. Li still ap koze wi. Ah m anreta. 55. Oh my God. Oh no. Fè n ale. Nou pral kouri la. Like. Kay Rose nan 5 minit avè m. Oh! M pa parèt a 5 è. Oh my God. Oh my God. Please pa kite m goumen a chèn nan. Pa kite m goumen a chèn nan. M toujou ap goumen a chèn sa pou m mete l. Poutèt zong yo m gen an. Bondye papa mwen. M gen valiz mwen. Nou prale. Oh my God. Lòt fi mete pye, on gason mete pye pou y ap. That's great that they actually did it for her. Oh man. They want to do it. That's so funny. I need to put myself without these kids. And what else? We did a, I saw a beautiful. Yeah, is like absurd to me because I feel like you have been my sister, my friend for a lifetime. I just want to say that on behalf, I'm sure of everyone here, like, you are such an amazing person. Like, you are so loved. The favor of God literally shines all over you. It shines and it reflects on your husband, and we're happy to be here to celebrate you. So, Yes. Love you. Loving how you wind up for me. Tonight is all on me. Mash up the place for me, yeah, yeah. She just wanna highlight. Ooh wee, that body talk to me. I need a taste, baby. Loving the way you move around me. No more delay. No, you can wait to shut it down. Won't you show me how you work it? I can't find no flaws, you perfect. 'Cause every time that you come around my way, I keep falling, falling again. I keep falling, falling again. And every time that you come across my mind, I keep falling, falling again. I keep falling, falling again. In love. Yeah. The birthday girl. Yeah. The whole month is for you. I know. Kilè w soti nan? Yesterday. Oh, yesterday. Yeah. Okay. Oh my gosh. We had a ball, a blast, whatever you can That's good. Name it. Hold on, hold on, wait, Ki moun k ap bwè? Ok. Oh, move to mommy? Gade se de moun, Bondye. Oh, my nose, thank you. Holiday spirit. I know, right? I guess so. Cheers to Rose! Happy birthday to you. Yeah! That was good. Aww. Okay, guys. Nou lakay. Fò nou fè rapid pou n al mete rad pou travay. Li fè 10 è 12. M te vle al travay yon ti jan pi bonè, but guys, m kòmanse mete bagay Christmas deyò, wi. Mwen je dekore. M ap dekore pou Christmas. Pa twòp non, but m ap mete tree yo deyò. To get in the spirit. Ou konprann? To get in the Christmas spirit. 'Cause, men, nou wè nou poko limen yo non, but sa se yon lòt ankò. Nou konnen m plen. Mwen plen pye sapen. Mwen renmen met anpil pye sapen lakay mwen. Mwen nan klere. So, n ap dekore pou Christmas la. Not too much. Something. Thanksgiving deja pase kochi. Thanksgiving pase kochi. M pa t sou holiday spirit lan, but somehow I made myself. Menm Thanksgiving, m pa t nan vle fè pil dekorasyon. Tankou menm jan m te fè ane pase a, m pa t nan spirit lan, but apre sa m te vin chanje ide m. M di, you know what? M di, you know what? There's so much to be thankful for. Sorry. Gen anpil bagay pou nou rekonesan de yo pou ane a, m panse nou dwe selebre. Si gon ane nou dwe selebre Thanksgiving, se ane sa. Pou sa nou pase ane sa, and pou mwen menm tou, you know, I survived. I gotta work and talk. Walk and talk. M pa ka kite Red Bull mwen deyò. Gatorade. Ok. Ane a te di, e m tou di a, like, I'm still grateful. Ou konprann, like, apre m vin ap panse, m di, you know, bagay nou pase ane a, m panse se yon bon, se yon ane pou nou selebre, nou rekonesan de li, bagay sa yo, pou sa k te rive, you know, sa k rive fanmi an, ansanm avèk Gina. And mwen menm tou, ane a, like, was so hard. Lè m di w hard lan, like, but gade m oke kounya, like, kè m te kraze, ok, kè m te kraze anpil. I cried so much ane a, guys, like, m fè konbyen mwa, like, been, you know, m te hurt, like, and I'm fine, you know, like, gade m kounya, like, m santi m yon lòt moun, m santi m gon fòs sou mwen, like, m pa menm konn kijan pou m eksplike nou fòs m santi m gen sou mwen, like, m santi m chanje, m pa konn si e sa k pase m nan ki chanje m, mwen m se yon moun ki toujou, m santi m toujou ap chanje nan yon bon fason, tanzantan. M santi m grandi, like, nan yon lòt fason, m santi m gon fòs sou mwen, m santi m yon lòt moun, m santi m pi strong, like, m santi like m pa ka di yon moun pa ka fè m mal, ou ka fè m mal wi, but an menm tan tou, like m prè pou m just, pou m pa pran, m pa bezwen rete nan anyen ki toksik, ke m pa bezwen rete ladan, kit li te zanmitay, kit li te relasyon, kit li te fanmi, nenpòt sa l ye a, like, m pa p rete nan anyen ki toksik, ou panse ou pa ka trete m nenpòt fason, ou pa ka, m pa gen pou m rete nan yon sitiyasyon si m pa alèz ladan l, si m pa santi m byen ladan l. Jis paske ou pa vle rete ladan l, sa se yon gwo rezon ase pou soti ladan l. Ou pa bezwen yon rezon ekstraòdinè pou soti ladan l. Se konsa m santi m, like, ou pa alèz, ou pa kontan, whatever sa l ye a, ou soti ladan l. Like, M santi m son, e fòs sa m santi m genyen, like, I love it for me, like, m santi, I'm strong, m strong, wi. M santi m strong vre wi, lè yo konn ap di m strong nan, m strong. But pafwa m fèb tou, nou konprann, m fèb tou. Anpil moun, depi yo konn, depi moun, anpil moun yo panse paske w strong nan, ou se yon strong moun, nenpòt sa l ye a, ou ka goumen ansanm avèk li, sa vle di kòmsi ou pa merite pou yo tcheke sou ou, ou pa merite pou yo mande w kòman w ye mantalman, ou pa merite pou yo like, Paske yo panse ou son moun ki strong, ou sesi ou sela, ou pa ka, ou konprann, ou pa fèb, like, m ka di m strong, but an menm tan tou, m konn fèb, ou konprann, m konn fèb. M vin fè ide a, m di, ok, m panse nou dwe selebre, lè m ap panse avèk enpe de bagay, m panse nou dwe selebre, but pa gen moun ki vrèman enteresan. It sucks! Pafwa, like, ou pa santi w nan spirit lan, ou ta renmen yon moun ki pou ankouraje w. Tankou, you know, ki ta pou ankouraje w, e pa ou menm ki toujou ap ankouraje moun, ou vle pou yon moun ankouraje w pafwa tou. Ou konprann, malgre m pa t nan spirit lan, ou pa jwenn yon moun ki pou di w, eseye ba w kouraj, eseye pou yo like, come on, you know. Anpil fwa m down, se mwen ki pou leve tèt mwen. Nenpòt sa l ye a, ou pa janm jwenn yon ankourajman okenn kote, it's just, I'm like, damn. M fè ide a, m di ok pou nou selebre Thanksgiving, but pa gen moun ki enterese. Moun yo pa janm enterese. Bon, Milan menm nou mande pou l fè ti makaroni, nou di nou pa fè gran choz, jis, you know, ti turkey, makaroni, pikliz, bagay sa yo, that's it, pou nou manje ansanm, nou pale, like, sa yo. Milan gentan di pa mete dlo pou li menm, pa mete dlo pou li, pa fè manje, da, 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 I'm like, epi plis, e nenpòt sa l ye a nou ka fè l, 'cause sa k te difisil lan nou pase yo, nou pase anpil moman difisil, gen ti sa yo la rezon ki fè nou pa ka fè l lan, pou mwen menm li pa yon gwo bagay ditou, but, I don't know, mwen m toujou, m panse solisyon an toujou pi bon lè w panse avèk solisyon tan w panse avèk pwoblèm pito, I don't know, but m pa jwenn okenn ankourajman, so m jis bay vag, so m ap jis, m pral selebre, m panse m pral, Thanksgiving ap selebre kay Rosa, Rosa ap selebre Thanksgiving, li envite zanmi l ki pou al lòt bò a, so I guess nou jis pral selebre lòt bò a kay Rose lan. So nou p ap selebre avèk fanmi an ane sa, unfortunately. It's okay though, it's okay. Pou Christmas, m santi m vle dekore, so let's go. Kamera m mouri tou, wi. Very crazy. Damn, kamera m pral mouri. So, m ap kite nou la. N ap wè, m ap kite kamera lakay. So, n ap wè demen. Demen ki demen, mèkredi. Aprè, oh, aprè demen e Thanksgiving. Mezanmi, fèt turkey gentan rive, wi. Aprè demen fèt turkey, wi. Pou m di byen, nan ankourajman m ka di, Damis bay ankourajman, ok? Damis te rele m, li di m, gon turkey ki vin lòt bò a, l ap sere l pou Thanksgiving nan, bagay sa yo, like, pou l kwit li. Ou konprann? Damis te bay ankourajman. Ou konnen kansè, e moun kansè, e moun ki, moun kansè e bon bagay, I'm sorry. Sorry pou lòt sin yo wi, but kansè se bon bagay. Nou konn bagay yo. M prèske fini avèk koulè yo. Gen youn nan menm la ki prèske vide sou mwen. Pray for me. Prèske fini. De sèlman m rete. De. M vyann ankò wi, yo lou wi. E sou mi an m kore l la wi. M di hey! Kòman m ka soti avè l? t ap vide. Yeah. Whatever. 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 So nou pral chèche yon palèt pou nou ka remoute l. Nenpòt jan, bon montre nou pou ki rezon, ki jan. Se pou yo twò lou. Yo mete anpil vyann, tout nèt se vyann. Yo mete yo len sou lòt. So kounye a bwat yo menm, you know, yo twò lou. So yo vide. Ou wè jan sa Kobe, vyann nan twò bagay sou li. Kounye a m pral nan leve vyann sa yo. Ok, whatever. Whatever. It's part of the job. So you gotta get it done. So m pral chèche yon empty pallet. M ka remoute l. Fè m voye foto ale wi. 'Cause we got this. We got this. Moun ki travay nan warehouse yo, yo parese. Anpil nan yo parese. Lè m di w parese, y ap travay, but yo pa fè travay la jan pou yo fè travay la fasil pou truck driver. Yo jis fè l boum, boum, boum. Yo pa care jan yo mete l paske se pa yo k pral delivre l, se pa yo k pral deal ansanm avèk mizè a. Nou konprann? Like, oh, m bliye, fè m fè foto voye ale. Ah! Fuck! Zong mwen twò long. Ouh. Fè mal. Ouh. Anyway, bye. Bon, m fin ranje. Se sa m ap ranje la, jan nou ka wè. M moute l. M ap ranje l. Anyway, nou fini. So, li lè pou n al lakay nou. That was something. Pa gen workout pou mwen jodi an. Maybe tonight. Pa gen tout workout sa m fè jodi a. Hey, gade koze la.